Yo di m li desann, okontrè li pote bagay, li pote, men kisa l fè, men kisa l fè, li te gen machin nan men l, ke machin bòlèt la, li bay yon lòt zanmi l ki t kenbe l pou l travay avè l. Machin nan ba l woulib, se machin ki regle bagay asirans nan fwontyè a. Lè l rive lan Papay, kounye a yo pran machin sa. Depi samdi an, mwen pa tande l, mwen rele l sou telefòn, mwen pa jwenn li. Mwen pa gen okenn moun ki rele m, mwen pa konn sa pou m fè. Mwen pase lan radyo a, kòm m konnen tout moun ap tande radyo, tout geto ap tande radyo a, tout moun k ap fè tout sa k lan lari a ap tande radyo a. Mwen vin pase pou m fè yon mesaj pase silvouplè. M pa konnen, y a rele m, y a. Donk ou pa konn kote l ye? Non, m pa konn kote l non. Sèl sa, yo di l, yo di m yo pran machin nan lan Papay, ki sou wout Malpas la. Donk depi lè a ou pa tande, ou pa gen nouvèl li? Non, m pa gen nouvèl. Pa gen pèsonn moun ki rele w? Non, yo pa rele m. Kòman misye rele? Jean Marc Léoné. Jean Marc Léoné. Dakò, donk nenpòt moun ki ta konnen ki kote Jean Marc Léoné ye, di l rantre an kontak avèk fanmi li. Wi, se Eliane Mazier, madanm li. Dakò. Enben, mèsi anpil, madanm. Wi, mèsi. Dakò, mèsi anpil. Zanmi, bonjou. Bonjou. N ap salye tout moun ki sou panèl la e n ap salye tout oditè, oditris k ap koute nou. Non pa nou se Joseph Wesnel. Nou sòti nan komin Boukan Kare e nou nan radyo a maten an, se nan kad yon ribrik de fòmasyon ke nou toujou fè chak premye 2 me nan komin Boukan Kare pou lè peyizan. Nou se yon teknisyen k ap bay, k ap fè de ranfòseman kapasite nan kad agrikilti nan komin nan pou yon òganizasyon ki denome Zafè Evolisyon, Zafè Evolisyon Peyizan Boukan Kare. Chak premye 2 me, nou toujou fè de seyans de fòmasyon pou peyizan nou yo. E. Donk, wi, bon, kòman w rele? Non pa m se Joseph Fredner. Mwen salye. Nou sòti menm kote? Wi. Ok, ok. Sa w te vle ajoute? Alò, bon, petèt, mwen panse ke agwonòm nan plizoumwen deja fè yon ouvèti. Petèt nou salye papa pèp, nou salye Pierre Renel René, nou salye emetè an onn la tou. Nou salye tout moun k ap koute nou di kote de Boukan Kare. Alò, òganizasyon an se yon òganizasyon sosyal ki gen anviwon 5 an degzistans. Chak premyè 2 me, nou toujou fè yon seyans de fòmasyon e pou lè peyizan dabò. Petèt nou ap travay avèk karaktè agrikilti, nou jije bon e nesesè pou ke nou pase isi a, epi pou nou kapab fè vilgarizasyon e gade pou nou wè nan pwoblèm ke n ap konfwonte pou nou wè kòman ke nou kapab avanse avèk pwosesis la. E pwoblèm sa yo ye? Bon, e sa ki esansyèl se ke nou toujou fè fòmasyon an, men ane sa a, pandan senkyèm ane degzistans nou an, nou vle bay fòmasyon sa a yon lòt anplè. E nou jis bezwen de zouti agrikòl pou ke nou kapab bay, pataje avèk peyizan nou yo. E lòt bagay ki fondamantal, nou jis ap fè pledwaye via avèk kesyon e peti mil ki an vwa de disparisyon e depi an 2017 e moun yo vin tonbe nan yon sitiyasyon ki vrèman kawotik, anklave, zòn nan vin vrèman. Yo fè malta avè l wi. Yo fè malta avè l. Mwen, on pitimi an bwè la. Nan lakay yo te bay plant yo bay moun yo. Wi, se youn nan kilti dominan laba, e ki, men ki totalman disparèt. E aktyèlman, nou jis vle fè yon pledwaye pou kesyon. Yo di menm byè lan, y ap etidye posiblite pou yo met pitimi an nan byè lan. Wi, wi, yo itilize l pou yo kapab konfeksyone byè jan w di a. E, men, nan kad vi avèk se kilti sa ki te pèmèt ke moun yo rive asire peryòd de soudi yo, men lè pitimi nan vin pèdi, sa vin fè ke yo vin tonbe nan yon sitiyasyon de povrete ekstrèm. E nou jis ta vle. Bon, sou nou, kisa n ap bezwen la, rapid vit? Ti bay adrès òganizasyon, nimewo de kontak. Ok, òganizasyon an li syeje nan dezyèm seksyon komin Boukan Kare. E nou, sa nou bezwen pou ke nou kapab rive fè fòmasyon sa a, nou jis vle fè yon pledwaye pou kesyon mang fransik. Nou t ap renmen grefe mang ki genyen nan zòn nan. A di genyen lòt varyete, mango blan, tou sa, men nou t ap renmen grefe yo e nou jis bezwen de plantil pou nou kapab rive fè nan fòmasyon an, n ap montre moun yo kòman pou yo kapab grefe mango. E nou jis vle fè pledwaye tou. pou kesyon sitwon. Paske sitwon se yon kilti ki an vwa de disparisyon e nou jis vle montre moun yo. Donk kounye a si gen de moun ki gen plantil ke yo ta vle renmen ofri nou, yo kapab rele nou sou ki nimewo? Wi, si gen moun nou, yo kapab rele nou sur 44 21 77 90. 44 21. 77 90. Yo ka rele nou sou 40 81 27 81. Dakò. Dakò. Mèsi anpil. Pèsonaj, monchè, ou menm, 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 menm. Sa vle di ou k fè chemiz sa yo? Avanse plis sou mikwo a, avanse plis sou mikwo a, leve mikwo a, leve mikwo a. Jis avan, jis avan, e m ap raple, e nou te sipoze pale de aktivite rara nan Lewogàn, nan Latibonit, nou konnen ki se yon randevou chak ane lè n ap rive nan peryòd sa a. Peryòd sa a pou kretyen yo ki ase enpòtan, piske sa raple sakrifis Kris lan sou lakwa. Donk demen, n ap pral pale avèk André Saint-Louis, nou gen randevou avèk li plizyè fwa ki repòte. Donk André Saint-Louis se depi Latibonit n ap resevwa l, li nan tèt rezo òganizasyon pou entegrasyon plantè ba Latibonit. Wi, nou met on non finalman sou moun ki abiye nou, mwen menm a Guerrier, paske misye poko abiye ou. Anpil moun sou live lan ap mande nou eske nou ka fè yo wè imaj e otèl Kafou Kwa nou jije. Ou fèk di, ou fèk di Jako sou nou la, m pa kwè n ap gen. Non, n ap jis mete l san kòmantè. San kòmantè. Paske si gon moun. Si yon moun te gen mari w ki soti l pa antre, ou menm ki gen madanm ou, w ap chèche, swa l te di w l al wè grann li, ou poko janm wè l antre nan kay la. Donk, E pa se videyo a sèlman gen, nou pa ka met videyo sa sou. Li pa posib. Non, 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 non. Dezole, dezole moun ki sou live la, nou pa ka wè moun yo. Ah non, m pa t sezi sa, se moun yo, non. Bon. Ou ka dekri sitwayen an, paske. Kiyès? Vizaj, ou pa, m pa wè vizaj byen. Non, vizaj la pa parèt. Pa gon deskripsyon ke w ka fè de li. E de li. Non, wi, pou moun k ap chèche moun ki gen. Wi, enben, ke ale nan komisarya Leyogàn, pa vre? Se pa Leyogàn sa pase? Y ap kapab jwenn detay. Si yo gentan fè konsta a, pwobableman yo mete l nan kèk mòg nan vil lan. Si y al nan otèl lan, otèl lan ap di yo nan ki mòg moun yo ye. Donk, yon mari ki te gen madanm ou, ki te fè yon deplasman, ou wè l poko antre. Donk, ou gen enterè pou ta fè yon kout tèt. Yon madanm tou. Yon madanm tou ki te gen mari ou, ki te fè Men yo kapab de moun ki renmen tou. Epi ou poko wè l parèt. Yes, yo ka de moun ki renmen, ki sòti. E James Felix ap ban nou bagay la nan bon ti mamit. Sanble se yo 4 ki t antre nan otèl la. Yo 4 ki t antre ansanm. 2, yon, sa vle di ke an koup, gen 2 k sòti epi lè otèl la di apa nou kite lòt moun yo, di y ap fè repoze yo, yo fatige. Epi 2 moun sa yo. Ou di m wè san nan imaj la, m pa wè. Atè a. Ou wè san atè a? Moun yo, moun yo mòdikous la, sanble moun ki gen moun ki sòti k pa antre, moun yo mòdikous la pou n ta. Non, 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 men fò gon responsablite pou n gen tou, monchè. Moun yo tou ni, nou pa ka mete imaj la konsa sou rezo yo. Moun anba live lan, si nou gen nimewo telefòn Guerrier PRR, ekri yo, ya pataje imaj la. Telefòn pa w tou. M ap vrèman okipe wi la, anpil bagay m pral fè. M ap pèdi tan. Bon, nou finalman met yon vizaj sou moun ki abiye nou. Mwen menm Guerrier, Bob se poko rantre nan Li pa fè pou Bob se deja. Li pa ko rad li. Sa vle di pèsonaj se ou ki konfeksyone jan de chemiz sa yo? Nou pral fè w fè kòb papa. Misye rele Adrien, ki ban m tout non an. Si gon dyaspora ki ta renmen pa m nan fè m konnen. Si gon dyaspora ki ta renmen pa m nan. Bon Guerrier, sa k rive la se ke nou gen menm chemiz sa yo la. Fò n antann nou wi. M gen sa, ou gen ou ban m sa, ou ban m la. Chemiz m plen chemiz, fò w chanje l pou mwen, m gen twòp chemiz. Ki kote atelye w ye sitwayen? Non, non, ou mèt pran sa. Ki kote w travay? Dèlma 75. Dèlma 75? Ah, m gen twòp chemiz manch long. Ayayay. Non men èske w gen konsa? On chemiz konsa, si w ta vle on moun laba gen yon grenn, konbyen kòb ou ka takse l? M fè yo 5000 goud. 5000 goud ayi, 5000 goud? Wi, m bay twal, tout bagay. Ok. Over 50 dola ameriken. Si moun nan ap peye peye DHL, Guerrier, si moun nan ap peye DHL, grenn nan ka vini 70 dola ameriken? Wi, prèske. Si moun nan vle nou tou fè livrezon an pou li. Wi, paske. Ok, yon moun ki enterese gen nan chemiz sa yo la, di nou kantite w ap bezwen an la, n ap fè yo rive jwenn ou rapid vit. Dakò. Ok, yon nimewo telefòn pèsonaj. Donk ou pran sa Gran Boulva, ou te vle abiye nou avan? 27 04 28 47. E avan se. Ou te vle abiye nou avan? A wi, alò pou moun yo te ka wè nou pi byen. Ok. Bon, bèl bagay. M gentan Ann bay nimewo a non. Oh non, jedi m p ap isiba. Jedi m p ap isiba. E lòt jedi, m gentan gen, m gentan gen rad pou lòt jedi. Jedi aprè jedi demen an, e rad ou a m ap mete. Dakò? Ban m nimewo telefòn nan pèsonaj rapid vit. Adrès, adrès e nimewo telefòn. M pral fè w vann chemiz. Ok. Non, nimewo telefòn. Adrien, bay tout non ankò, Adrien. Adrès e nimewo telefòn. Adrien, met gason sou, Adrien. Non, Guerrier. Wi, non, bon travay. Ou gen anpil jèn nan atelye w k ap pran fòmasyon, pè Adrien? Lè yo vini, yo pa rete. Yo pa rete? Non. Sa k fè yo pa rete la? E al kote kòb la fèt pi fasil la? Al fouye moun k ap konte kamyonèt? Non, men sa, si pèp sa pa yon pèp anraje, pou ou la w ap pran yon chemiz konsa la, ou pa rete pou aprann metye a, mèt la? Ayayay, ok. Bon, sangwen sa yo, moun ap jwenn bout yo. Adrien, rebay nimewo a non. Pandan w ap ekri a w ka pale wi. Ou genlè sevè 04 28 47. Adrien ou genlè trè sevè tou. Ou gon ti tanperaman granpapa m ki vin sou fwon w. Fò w rilaks avè yo, ou konn tan an. Tan an modènize. Bravo pè Adrien, bon travay. Ok. Bon travay. Oh Malayiko, gon. Pè Adrien, li nimewo a ankò non. Nimewo a, bay li. 37 04 28 47. Pataje a lòt zanmi an. Bon travay. Kontinye fè live. Pran prekosyon wi, lè ap rele w. 28 47. Wi. Dakò. Paske yo ka rele w la, yo di w e Bob se ki fè rele w. Non, non, pa pran nan kaponnay non, tande. E nou pou rele dirèkteman. E ba l nimewo telefòn ou Guerrier, ba l pa m, ba l pa. Non, li genyen deja, li genyen pa m nan. Bravo, Pè Adrien. Ok, dakò. Sitwayen, ann ale, rapid. Moun kòm sa ap rele. Ok, e anfèt. Ban m telefòn nan. Pou kòmand wi, moun k ap rele pou kòmand wi, Pè Adrien. Ou kwè sa? Ou pa t ap janm rele l pou lòt bagay. Oh, oh! Ok. Ann ale, ann ale, zanmi. Poukisa w pase la maten an? Ok, Pè Adrien. Anfèt, e deja m ap salye tout panèl la. 47, finalite a e 47. Pè Adrien, li 47? 37 04 28 47. 47, dakò. Wi, e m ap salye tout panèl la. Non pa mwen se Séjour Frandy Mike. E mwen m s on jèn talan, m s on atis. E non atis mwen se Mikey Love. Bon, e Mikey Love gen yon mizik li fenk sòti la, kote l pale de papa pèp la, Bob C, ki gen bon kè ki toujou ap separe. Men nòmalman, E samdi an, e mwen te ansanm avèk yon kouzen mwen, m soti Gérald Bataille, nou prale nan 31. Kounye a la, epi misye te nan machin li, li ban m woulib. E m t ap pase nan TNH a kote yon zanmi m, paske m gen ti pafen m konn vann, e m vann pa 8 jou. Sa k rive w kounye a? Kounye a la, epi magazen ki kole, lè nou rive devan magazen, misye t ap al achte yon pano solèy nan magazen ki kole avèk Radyo Tele Ginen an. Men piske anndan pa gen espas, e nou kite machin nan deyò a. Epi misye antre anndan l al achte pano solèy ansanm avèk mwen. Lè n sòti deyò a, e nou jwenn vòlè kase machin nan, yo kraze vit la, yo pran ni valiz mwen, ni valiz kouzen mwen ki te anndan machin nan. Kounye a, sa li te gen dokiman ladan l? Wi, m te gen dokiman m, tout bagay mwen ladan pèdi. Mwayen ekonomik ke m te kòmanse ramase. Ki se ti kòb biznis lan m te konn ap vann pa 8 jou an, yo te nan valiz la, m kwè ki te anviwon 50, 53 mil goud, men te gon ti rès monnen ki te nan pòch mwen. Sa se deklarasyon ke m t al fè nan lapolis yè Dèlma, Dèlma 31. Ok, donk ou pase la pou di nou kisa menm? Ok, m pase la, se ke mwayen m t ap, mwayen mwen genyen, m te konn fonksyone a, vòlè pran l. Se avè l mwen konn viv. Dayè m se yon atis, m fè sosyal, m apresye travay ke n ap fè. Enspirasyon m gen, m pote sou mizik yo, m kapab di se emisyon sa ki fè m chante pou peyi a. Trè byen. Ok, m pale de Bob C nan mizik sa, se yon nouvo mizik. E m kòmanse jwenn menas pou mizik sa tou. Oh, gwo koze. Ou konprann? M di non. Ah, men la w ap tou monte a tou. Vwala, m di m. E nan menas la w ap tou Vwala. E mizik la sou YouTube, alò byen ke m pa konnen si n ap ban m chans pou m te ka tande mizik sa. Nou gentan p ap gen tan. Ou konprann? So, kòman yo kapab? Sou ki non li ye? Sou non Mikey Love. Mikey Love. Wi, M-I-K-E-E tire Love. Ok, donk y ap kapab wè l. Trè byen. N a pral fè, nou pral tande li, epi pou nou pataje l avèk oditwa la. Dakò? E m gon nèg, fò m di w sa, Bob. M gon nèg, m pa konn misye. Lè m pral sòti mizik lan, e m vin avèk premix lan. Kounye a m ap fè, m ap tan fè moun lakay mwen tande l. Gon jenòm ki vini lan aprèmidi, li di, yo, w ap travay pou Bob C? M di, poukisa w di m sa menn? M di, Bob se pa moun pou m travay pou li. M di, Bob se ap fè sosyal. Mwen menm, enspirasyon mwen genyen yo sòti kay Bob se ak tout ekip la. M di, mwen menm se timoun Jeremi. M gen 24 an depi m ap viv Pòtoprens, m viv pou kont mwen, m fonksyone pou kò m. M pa alkolize, m pa fimen. Men respè pou tout moun ki fè l. Sa pral depan de ki wout w ap pran avèk vi pa w la. Èske w konprann? M swete ke nou ban m chans avèk silvouplè tande mizik lan. Trè byen, se sa. Tande mizik lan. Kote ke m gon vès nan mizik la, Bob mwen di. N ap bay li pou ou. Kote n ap rele anmwe pou mizik sa. Dakò. On mizik ki di ke. Fè nou jwenn mizik lan epi pou nou kapab pale. Dakò? Mèsi bokou. Epi sa m gen pou m di tou, ban m on chans 30 segond. Paske mwayen ekonomik mwen pèdi an, se avè l m konn fonksyone. E se li menm mwen konn itilize tou Pou m kapab jwenn mwayen m al nan studio. Pou m ka, m gon ti frè m k ap viv ansanm avèk mwen. Se mwen ki fè tout bagay pou misye. Donk ou ta renmen yo M ta bezwen pou ke nou ta yon bourad. Pou wè ki kòman nou kapab ede m. Avèk silvouplè, se pa konnen m konnen bagay yo bon pou nou. Men vwa nou gen ekout, wè ki kòman nou kapab ede m silvouplè. W ap chita pou nou planifye. Mèsi bokou. Dakò, kenbe la. Ok, n ap fini avèk moun k ap fete, men byen avan ban nou di mèsi avèk tout ekip Optique Claire lan ki anfas Digicel Turgeau ki ap pran swen zye nou dènye jou sa yo. Donk mèsi avèk tout ekip lan. Se ou pou kòrèk konsa? Wi, wi, mèsi anpil. Linèt wi dè 50 nan ou te ye. Ou pa bezwen al la, ok? Se, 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 depi wè m di w li, sa m te di w la e sa, ok? Ou gon salitasyon espesyal pou moun sa yo? Wi, wi, wi. Sa m te di w la. Wi, linèt 150 kontinan menm, e se zye nou. Wi, se tou de se zye nou. Yo Petyonvil, nan linèt 150 kontinan, epi yo nan Ri Woden an. Wi, wi. Apre w fin kite ansyen lokal ministè edikasyon nasyonal la, sou pon an. Wi. Pon Sen Jero, se pon sa, e pon Sen Jero? Wi, pon Sen Jero, wi. Ok, n salye tout ekip Lunetterie des 5 Continents. Optique Claire, mèsi anpil. Ok, piti sa, li pase la. Hein? Ou vle kite nimewo? An ben ale non, ale. Ok, anfèt, n ap eskize m ankò panèl la, m retounen ankò sou fason m kapab kite nimewo m. E chak Ayisyen k ap tande mwen ki gen volonte kapab rele m sou 36 92 88 91. 36 92 88 91. Dakò. Mèsi anpil. Mèsi anpil. N ap pral rive nan ribrik anivèsè yo. Men, kòman non rele? Obed Corvil, ok. Obed t ap fete yè, men li te rive, li pa t gentan monte yè, li te di fòk li rive wè Bob C. Wi. Misye se Obed? Obed. Oh, gade ti Obed, monchè, bon bagay. Yè ou t ap fete, mèt la? Wi. Ah wi, ou vin nan radyo a la pou w ka wè staff la? Wi. Ka wè tout ekip lan? Wi. Ki klas w ap fè, Obed? M ap fè senkyèm ane. Oh, bravo. E kiyès ki mennen w? Manman w? Wi. Ok. Ki tout non Obed? Corvil Obed Jean Marie François. Ok, bòn fèt, bòn fèt Obed. Donk, ou pase wè nou, se bon bagay. Wi. Donk, yo te fè fèt pou ou, tout bagay? Wi. Ah byen, ok. Enben Obed, di manman fè yon ti tann nou nan koulwa. Tande? Dakò. M ka ankouraje fèt la davantaj, monchè. Bravo. Dakò, chanpyon. Ok. Hein, e vre, ou jwe foutbòl, Corvil? Fò tou resevwa l nan emisyon an. Yeah. Gadyen w ye? Mesye Bob se gon mo an ou renmen di m ta renmen repete l pou ou. Oh, kenbe bagay yo. Ann ale non, Obed. The people's father is in the house. Believe me, pa tèlman. This new year. This new year, Bob C is back again on the air. For real or for good? Ok. Dakò, Obed, bravo. Felisitasyon. Dakò, kenbe la. Fè yon ti ret tann nou, Obed, bò biwo a. Dakò. Ok, moun k ap fete pou nou fini. Angie Chaina Jean Louis ap fete, se Magalie Pierre ki panse ak li, Nadia. Donk madam non Obed la se yon enspirasyon, se tèlman nou apresye m epi nou ba l pote prenon m. Non, papa l rele Robert. Ah ok. Epi nan li la, li fè lekti de biblik epi mwen wè. Obed. Se sa, se sa. Obed la vle di fils béni. Ok. Ya, tout sa nou manyen. Nou jete benediksyon sou li. Se sa non sa a vle di. Dakò. Ok. Dakò. Nadia Rainville ap fete, se Yvon Fernidinand ki panse ak li. Viergela Gracia Alfred ap fete, se Doré Alfred, pitit li ki panse ak li. Francillon Louissaint ap fete, pa ale zanmi. Polisye Charles Pierre Nickelson ap fete jodi an. Kervenson Jean François, etidyan finisan nan syans jiridik ap fete, Jacques w fè m ri. Wilme Mésidor ap fete. Direktris Wilmide Jean Radio Lele Online FM depi Ench ap fete jodi an, nou di l bòn fèt. Etienne Roland, Mésidor Yves ap fete, se Registre Wisley Jako kite mwen. Christine François Jean Baptiste ap fete, se tout fanmi an ki panse ak li. Wedline Charlem, direktè teknik Wedtech Communication ap fete, se Jean Marie Nathanaël ki panse avè l. Finette Civil ap fete, se Petyòt Nixon ki panse ak li. Antoine Laguerre, bòn fèt. Mèt Samantha Dimanche, bòn fèt. Alcé Anderson ap fete, se Jonel Clervil ki panse ak li. Odner Mondésir ap fete depi Jakmèl, se Nicole Mondésir ki panse ak li. Tanis Nelson, bòn fèt. Rico Alexandre ap fete, se Reginald ki panse avè l. Sergo Saint-Hilaire depi Miragwàn, bòn fèt. Se Gamy Clervil ki panse ak li. Sherley Bellange ap fete, se te dimanch, se Brice Nickel Wilkinson ki panse avè l.